Lè m sot la, m gen senti fè mal. 400 mawozo yo vin antre lakay la kounye a la bon. Yo mande kay. Nou rale kò n. Lè m vini te deja pare, se deja l 4 fwa ki chita. M ale m voye achte manchèt chanbelan. Sa e pa pou mwen non, pa m nan lanmen yon lòt moun dèyè a. Ok, ok, ok. M voye achte manchèt chanbelan. M bay sèkle zèb sa la mwen pou 1100 dola. Epi m plante pwa, m plante mayi. Wi alo Keriel bonjou kijan w ye fanmi monchè se 3 depòte m gon sèm ki malad nan menm nou pa konn sa pou nou fè kounya la manje fini nou pa gen kòb nou lage grangou nou pa gen anyen pou n viv men mesye Keriel silvouplè wè sa w ta fè pou nou non pase se depòte nou ye nou vini 2 men n 2 pye n nou pa gen anyen nan men nou fanmi m pou nou viv. Men m di w silvouplè, wè sa pou ta fè pou nou, paske se manchèt ki nan men n n ap sèkle zèb. Se manchèt ki nan men n jounen jodi a la, n ap sèkle zèb pou wè si n ta jwenn lavi pou nou viv. Silvouplè mesye, tanpri fanmi ras mwen, wè sa w ta fè pou nou pou nou viv. W a voye l sou telefòn jounalis la pou nou, paske chak jou nou lan zèb la la, maten midi swa san manje silvouplè, Si w ka fè yon deba pou nou, w ap voye l sou telefòn jounalis la pou nou. Jounalis la menm, l ap pase tcheke n pase deja mwen pale ansanm avè l. Kounye a mwen di l tou sa m ka di l, pase l konn jaden an, se nan yon jaden zèb li pase. Li wè de granmoun fanm tèt blanch ak yon manchèt nan men yo. E kriye n ap kriye. Se kriye n ap kriye pou moun ede nou. Silvouplè fanmi m, wè sa w ta fè pou de granmoun tèt blanch lan. Lè w fini m gen yon sè m ki depòte ansanm avèk nou, li malad nan men nou, nou pa ka jwenn anyen pou nou ba li. Bon lòt sè a, lòt granmoun sè a, li gen mari l ansanm avè l, mari a pa wè l an je. E chita l chita, si nou jwenn yon bagay pou nou lonje ba li. Tanpri fanmi m silvouplè, wè si w ta fè yon deba pou nou, li te mèt sa w jwenn, pase l pa jounalis la, epi li konn kote nou ye, l ap enfòme pou kay nou, epi m pral bay non l tou, epi sa w ta jwenn pou w ba li, pou l te ka pase tcheke n, pou l pase tcheke n, pou l pase sa w voye ban nou an, pou l pase tcheke nou, ki fè ke pou l lage l nan men n, silvouplè, wè sa w ta fè pou nou. Bon men depi maten atè a nou ye konsa. Ki kote w t ap viv? Pòtoprens. Nan ki zòn Pòtoprens lan? Sou Fò Nasyonal, tou pre koridò Basya. Lè n te Pòtoprens, kisa n t ap fè? Enben, n te degaje nou, lè nou jwenn ti monnen n al lavil, n achte ti bagay, ti epis nou. Wi, lè Pòtoprens te bon. N achte ti epis nou, ti zoranj si, ti sitwon, ti magi. Nou mete nan yon laye, nan ti mache bò lakay nou. Nou degaje nou pou nou jwenn lavi pou nou viv. Pou n jwenn lavi pou nou viv. Aprè sa a pa gen anyen ankò. Wi, kounye a la, nou pa gen anyen nan men nou pou nou viv, paske Pòtoprens nou te ye. Kounye a, bandi mete nou deyò. Nou te vin, nou vin nan peyi nou avèk rad sou po nou. Kounye a, se moun ki fè mannèv yo ban n ti monnen, nou peye machin ki fè n antre lakay nou. Kounye a, tou sa, nou pa gen anyen pou n viv. Kounye a, te gen lam, lam nan vin fini. Ki fè, nou oblije, nou, bon men depi maten nou rete la nan jaden an, nou pa manje. Sa k fè sa, nou pa gen manje. Nou pa gen manje. Ti fig ki te genyen ak ti bannann, li fini ansanm a lam nan. Kounye a, pa gen anyen ankò pou nou manje. E alò, bon, nou oblije rete la. Lè nou jwenn, lè yo ban nou yon bagay, nou pran. Lè yo pa ban nou, nou rete konsa. Eskize m, m ap di w yon lòt kesyon ankò. M gen yon lòt sè m ki chita yon kote kòm kokobe. Men fò se lakay mwen pou ta pale pou ta wè. Fòk se lakay mwen pou ta wè, lakay mwen pou ta pale pou ta wè malad la. Li chita se sou kont nou. Ou malad. Li sot Pòtoprens ansanm avè m. E nou 3 sè. Lòt la malad chita, li pa ka fè wonn pòt. E nou pa gen lajan nan men nou pou nou ba li, pou l al lopital. Si w wè eta pye madanm nan, yo koulè do, yo koulè tou nwè, tou nwè. Yo koulè do telefòn nan tèlman de pye a yo nwè. Li chita, se lakay mwen pou ta pase pou moute nan sou. Ou di nou, nou te Pòtoprens, bandi mete nou deyò, e pa vre? Wi. Se nou 2 sè. Lè n vin isi, kisa nou fè pou nou viv menm? Enben, kisa nou fè pou nou viv? Te gen manje, te gen lam veritab. E li n te konn manje maten, midi, swa. Kounye a, lam nan vin fini, bannann avèk fig fini ansanm a lam nan. Bon, nou oblije, nou oblije, nou rete, nou rete. Men lè nou jwenn yon ti bagay, lè yo ban nou ti bagay, nou manje. Lè yo pa ban nou. Bon, men depi maten, nou fè jounen an konsa, ap sèkle tè. Nou pa jwenn manje pou nou manje. Nou pa gen anyen nan men nou. Pase mwen kite pawòl sa a pou wè si nou ta jwenn moun lonje lamen ba nou. Pou nou ta di mèsi. Menm ak yon lòt sè m, lòt sè a malad anpil. Se lakay mwen pou ta pase, pou ta vini, pou ta wè malad la. Pou ta wè malad la. Akoz nou pa gen kòb pou l ba l, pou l al lopital, pou l al lopital Mafran, pou l al lopital Mowon, sa l gen nan pye l la e pa bon bagay li ye, de pye l rete tou nwè, bagay yo ap kouri moute nan pye l, nou pa konn sa ankò. Mwen di w konsa, lè nou te Pòtoprens, se bon manman nou ye, se bon natou nou ye. Yo degaje n, yo ban n ti kòb, n achte ti laye nou, n al Kwabosal, n al achte ti epis, ti sesi, ti sela, pou nou mete l nan laye, pou nou jwenn lavi, pou nou viv, pou nou degaje n nan ti mache. Se sou Fon Nasyonal nou te rete. N al Kwabosal, n al achte ti bagay met nan sak nou. Lè n vini, nou vide l nan yon ti laye. N ap pwonmennen l moute, pwonmennen desann nan ti mache. Si nou fè yon ti benefis, e li nou manje. Ti manman lajan menm, nou toujou ap peze l, nou toujou ap sere l, pou nou jwenn li, pou nou retounen lavil Kwabosal ankò. Lè nou t ap retounen nan Grandans la, nou pa t retounen avèk kòb, ak komès tou? Non, nou pa t, nou te gentan. Vwazinay ki ban nou rad pou n mete, wi. Gen moun ki vini pye atè. Nou pa t gentan, nou kite kay nou plen. Nou kite kay nou plen bagay, plen dyanni nou. Timoun ki te mete nou, yo di, o, m ap ba w kòb pou peye machin. Yo ban n manti, yo ban n manti. Chak jou yo ban nou yon jou pou yo voye kòb la ban nou. Lòt fanmi, wi, ki lòt nan lòt zòn, y ap voye ti kòb ban nou pou n peye machin, pou nou vini. Nou rete, nou rete, nou gen espwa, nou gen espwa kaka chat dèyè bwat. Yo pa gen espwa pou granmesi, yo pa, pou jiska nojou yo pa voye ti kòb la ban nou. Pou jiska nojou. Bon, men depi maten n ap rale zèb san manje. Nou poko manje? Non. Non. An pandan n ap travay la, nou poko manje? Non. Waw. Enben, e pa manti m ap bay non. Men moun yo ap, gen de fwa moun yo rele. Yo rele. Kote pou n jwenn a manje a? Gen de fwa moun k ap pase rele. Kote yo vann pen la? Kote n ap pase a, wi, anba sang lan. Si ta gen pwoblèm, m t ap achte pen, m ta manje. Lè nou rive, n ta fè soup. Nou ta bouyi l, nou ta bay lòt bon bagay. Sa w di m la, si tout fwa ou ta jwenn pen an, kisa w t ap fè? Nou ta fè soup avè l. M pa gen manti m ap bay non. E w ap kriye manman? E bagay tout moun konnen wi. L avèg, mari pa m mouri. Mari lòt sè a avèg, li chita yon kote. Dam sa m ap gade la, e sè w li ye tou? Madam sa? Wi. Wi, e menm manman menm papa nou ye. Oh. Ebyen nou de granmoun. Ok. Ah. Nou menm manman menm papa. E menm kote n ap viv la kounye a? Nou nan menm kay. Ok. Ebyen kisa nou fè pou n viv? Kounye a te gen lam, lam nan vin fini. Kounye a la, si nou gen kèk ti fig, nou koupe, men depi maten e konsa n ap travay atè a la. Bon, m gentan m ap reflechi, lè nou rive lakay kisa n pral soupe? Se yon moun ki ban n moso manje, ki fè nou pa t gen chous isit. Nou te gen tè atè a, epi nou pa t travay li, epi nou vini, nou voye achte manchèt ki fè ke n ap travay tè a, n ap plante. Men, avrèdi, tè a se tè n ye, men e fi nou ye, sa pou nou ta fè, n pa ka fè l. Paske moun yo fatige nou anpil avèk bèt ladan l. Lage bèf, lage jenn bèf ladan l, lage kabrit, lage mouton, kochon, anfen, anfen. Kijan sa te ye pou nou? Kijan sa te ye pou nou? Ou konnen e malere e fanm nou ye, nou pa leve chita, ti kay pou nou peye, ti manje tou pou nou manje. Chak jou nou leve, nou degaje n, si n jwenn yon ti monnen, n al lavil avè l Kwabosal, n achte ti epis, nou vin chita lan ti mache nou vann li, pou n jwenn ti lavi pou nou viv. Kounye a e detan n ap degaje n nan lari, bon, kouvrefe kouvri nou. 400 mawozo yo. Ok, ok. Ah, kouvrefe. Wi, moun yo kouvri n. Nan ki zòn ou t ap viv Pòtoprens? Nou t ap viv Kafou, Koridò Basya. Koridò Basya? Fò Nasyonal. Ok. Koridò Basya pwolonje sou Fò Nasyonal. Kounye a la, se bandi ki mete nou deyò? Wi. Lè nou vini, nou te pote, si n te gen ti de bay, nou vann li, nou manje, li fini nan men nou. Nou gen ti tè sa nou kite atè. Nou vini, nou voye achte manchèt, epi nou travay ti tè a, epi moun k ap pase plante ti pye pou nou. Se konsa nou viv. Moun k ap pase plante ti pye pou nou. Se konsa nou viv. Se konsa nou viv nan komin Abriko. N ap gade, nou wè ke nou plante bannann. Èske se moun ki fè nou kado plan bannann sa yo? Wi, moun, nou mande plan, nou mande plan tout, anpil moun, moun ki vle ban nou, moun ki vle ban nou, pase n mande ti plan. Pandan nou isit la kounye a, kiyès nou viv? Nou pa gen pitit? Non, madanm sa pa gen pitit. M te gen youn, m te fè youn. Kounye a l vin mouri, li kite yon bèbè nan men m. Li kite yon bèbè nan men m, kounye a sa ak bèbè a m ap viv nan kay la. Nou pa gen mari? Non, nou pa gen mari. Men mari pa m mouri. Mari madanm sa, li avèg, li pa wè, l chita yon kote. Li pa ka travay, li pa ka mache, toutan moun pa lonje men ba li, li pa pran. N ap degaje nou. N ap degaje nou. Depi nou vini, e ti tè a n ap travay. Pou nou wè si n a jwenn lavi, pou nou viv. Ditou, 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 paske se depòte nou ye, nou poko gen anyen nan men n pou nou viv. E nan sèkle nou ye. Se yon tè n gen atè, e sèkle n ap sèkle pou wè si n a jwenn yon ti pye bannann pou nou plante, pou wè si n a viv yon jou. Silvouplè, wè sa w ta fè pou nou, tanpri fanmi m, paske w gen manman tou, e de granmoun tèt blanch k ap travay jounen jodi a. Kèlkelanswa sa w jwenn, paske l pa jounalis la, li menm menm, li wè kote nou ye jounen jodi a, l ap ban nou l. Ou pa bezwen pè pa ba li l, l ap ban nou l. Paske men l la ansanm avèk nou, se avè l m ap pale. Wè, se avè l m ap pale, se deba sa m ap kite nan men l pou ou, tanpri silvouplè. Mèsi bokou. Mwen di w sa. Si nou pa konn sa n ye, gen dèfwa e pa san soupe pou n dòmi. An, e pa manti n ap bay, nou p ap fè pawòl non. Ou pa gen mari? Non. M di w nou pa gen mari. Madanm sa gen mari, se yon fotokopi li ye, li pa wè nan je l. Fòk se lakay nou pou ta vale, pou ta wè moun. Lè fini m gon lòt sè m, lòt sè a te konn avè nou, li vin pa kapab ankò, e rete l rete l wè de pye l yo anfle. Ou pa gen pitit? Non, wi. M gon bèbè avè m, manman l mouri, papa l mouri. M ap manje l. Yo manje jaden an, yo manje l, sa k te ladan l lan. Mayi a, yo manje l. Bannann nan, yo koupe yo. Nou pa ka jwenn anyen. Yo lage bèt ladan. Yo lage bèf ladan l, yo lage kabrit, yo lage kabrit, yo lage kochon. Bon, se nan jaden an pou ta mache pou nou ta montre w. Pou ta wè aksyon. E nan jaden an pou ta mache, pou nou ta montre w deba. Yo lage bèt ladan l. Yo manje bannann nan, ti bannann nou plante a, ti manyòk nou plante a, yo manje l. Anfen, m pa konprann kisa pou nou fè ankò nan ti jaden an. Paske yo lage anpil bèt ladan. Bon, se de bèf madanm nan sot. E pa manti m ap bay non. Men de bèf madanm nan sot tire la dèyè a la nan bannann nan k ap manje ke bannann nan. Hein? K ap an tèm granmoun. Epi yo ta jere nou. Enben se sa anpil moun di, si leta pase la, y ap retire manchèt la nan men nou. Wi, anpil seri de moun k ap pase. Si leta wè de granmoun tèt blanch, yo chak ak yon manchèt chak jou, san manje, ou pa wè nou fini, nou soufri, ou pa wè nou chèch debou. Bon, m ban nou yon bagay, al gade kisa nou ka jwenn. Wi, lè n ap moute. Mwen m gen pou m retounen pase vin wè nou. W ap tcheke nou toujou. Wi. Ok. Men, gade, sa se, men sa. Lè m sot la, m gen senti fè mal. Lè m wè l pa ka travay, m leve m al Pòtoprens. Wi, m leve m al Pòtoprens. Kounye a li menm, li tou moute Pòtoprens tou. Kounye a la menm, lè l vle l al degaje l, lè l vle l tou li touche, lè l pa vle l tou li pa touche. Kounye a la menm, lè li t ap travay e nan yon ponp gazolin, e li t ap fè librezon gaz. Kounye a la menm, lè yo di misye li pa ka moute ale ponpe gaz la ankò. Chita, chak mwa l ap vin touche kòb li. Epi mesye a di li responsab li jiska lamò. Lè m ap vini, peyi a cho, m di l enben, al chache kòb la non. Li di m konsa, misye pa razè kòb, nenpòt lè l ale l ap jwenn kòb la. Lè l reyisi ale a, mesye a pati peyi etranje. Ou pa gen pitit? Hein? Ou pa gen pitit? Non. Si bon, si m te gen pitit avè l, e pran m pa t, e pa pran m te pran. Kounye a bon, nou vin antre Jeremi. Yo vin antre lakay la. 400 mawozo yo vin antre lakay la kounye a la bon. Yo mande kay. Nou rale kò n. Lè m vini te deja pare, se deja l kat fwa ki chita. M ale m voye achte manchèt chanbelan. Sa e pa pou mwen non, pa m nan lanmen yon lòt moun dèyè a. Ok, ok, ok. M voye achte manchèt chanbelan. M bay sèk li, sèk sa la mwen pou 1100 dola. Epi m plante pwa, m plante mayi. Kounye a, yon bon jou konsa, m vini m wè twa mesye ap travay lan jaden an. Kisa w fè pou Men m te bay yon moun, m te bay yon moun yon djòb lan jaden an. M wè twa mesye ap travay. Pitit fi m nan, ou sot anba? Ok. M wè twa mesye ap travay lan jaden an. M antre lan jaden an, m di yo bonjou. Epi, m pa te envite yo, e pa mwen, m wè yo lan jaden an, men e pa mwen ki te envite yo. Kounye a apre, m wè yo fini, yo fini, yo pran pens yo, yo met sou do yo, yo ale. Ok. Kounye a, annapre, m wè gen k pase, yo, m t ak manchèt mwen, m ap sèkle, yo kanpe, y ap gade m. Epi m leve, m al salye yo. M di, e nou menm ki te travay lan jaden an? Yo di m wi. Bon, m di, bon, m pa rekonèt nou, nou vin travay lan jaden an. Yo di m, e Bondye pou yo vin travay lan jaden an. Epi jou pou fè 3 jou, m retounen lan jaden an ankò. M jwenn yo pote pakèt bwa manyòk sa yo. E yo menm ki te fouye bit manyòk yo. Kounye a yo, e manyòk dous. Kounye a la menm yo plante, yo fouye bit manyòk pou mwen. Kounye a apre, e yo vini ankò, ki plante bannann dèyè, bannann pou mwen. Epi m te deja gon bannann dèyè a. M voye koupe bannann. Lè moun nan vini, li jwenn yo koupe sis bannann nan bannann nan. Kounye a moun nan vini, li sòti, l ale. Gon lide ki di l tounen nan jaden an ankò non. Moun nan tounen nan jaden an. Kounye a moun nan sere sis bannann nan anba pye bwa sa yo, chache pay palmis, li mete sou yo. Chak jou se konsa. Enben, nou pa fèt pou n abize kò n konsa non. Enben bon, èske n ka kite manyòk la pèdi nan tè? Nou pa ka kite. Nou pa pote anyen ale malere non. Non, pa gen moun k ap ede yo. Menm si yo vin la yo rache de pye, ba dwa sou. E ale nou prale, e moute n ap moute wi. Enben nou kanpe nan zèb la. E ale n prale wi. Nou kanpe. E Pòtoprens yo te ye wi. Èske n ap. E evènman sa kwè yo vin isit wi. Menm mari madanm sa chita atè wi, li pa nan bay manti. Se sa, e li menm ki te achte l ak mari l, li pa gen pitit. Yo dezabite, e moun nan san non yo, ou pa t konn pa defen Djeni te ganga. Èske e de sè yo ye? Wi. Masa yo ye menm? Wi. Yo pa gen moun k ap ede yo, papa? Non. Fò w pale ak mesye a tou. Non. Fò w konnen n ap bay manti pou nou ka jwenn. Moun sa yo, manman yo mouri. N ap bay manti pou nou ka jwenn. Manman yo mouri, papa yo mouri. Epi tout frè yo mouri. E sèl fanmi ki la, ki avè yo, nan san nou anlè a la. Men e pa chak jou yo ba yo. Non, e kot kay Venal m rete. Yo di, papa, papa, yo di m yo te gen bannann nan jaden an la, yo vòlè yo. Bon, jaden al tout bò dlo laba, pase mèdi li se kay anba sa, fè sa. Tout se te bannann. M bay mesye a pale. Tout se bannann nèt yo te ye, lè l vini, si yo jwenn yon grenn pou yo al manje, tout sa k pirèg la menm, lè w tande lejou mache menm. E tèt anba li vini, e tèt anba li jwenn yo wi. Gwosè jaden sa, se yo menm ki sèkle l? Wi. Yo menm ki sèkle. Yo bay blòk, sèkle zèb la nèt, yo plante mayi fevriye, yo sèkle mayi a pou kò yo. Kote moun sa yo t ap viv menm? Yo ap viv Pòtoprens, depi yo dezabite chite Pòtoprens. Se evènman sa k fè yo vin isit. Nou pa bay manti, e granmoun nou ye. Wi, ki pran tout sa yo te genyen. Mari yo chita yon kote, se yo menm k ap di mari a men. Èske m bay manti? Èske m bay manti? Nan lavi a, gade baz. Pito w soud, ou gen de zye. Ayayay. Ou wè tout moun ap kouri, w ap mande sa k genyen. Yo ap di w se yon bagay ki genyen ou menm w ap kouri. Men depi w soud, men ou rive sa e pa devan pòt kay la. Ou tounen dèyè wi. Èske ou ka konn se li menm? Papa, papa, antanke yon moun k ap viv nan zòn nan, kòman w wè de medam sa yo ap viv nan zòn nan? Enben, kouman yo ap viv? Yo ap pase mizè, yo ap pase mizè, yo ap sèkle pye zèb yo, men sa pa travay fanm. Ayayay. Men fanm nan te gen dwa gen mwayen nan men l, l ap achte kòve nan men l. Poukisa nou menm nan zòn nan pa ede yo? Non, nan zòn nan, nou menm nou pa pre l. Nou pa pre l pou nou ede l. Pou nou ede l. Men, lè m pase la, m di yo ap fè dyalòg ak medam yo. M di, medam, nou rache de pye wi. Nou pa epize kouraj nou twòp. Non, pa fè jounen ladan. Pa fè jounen ladan. E pa vini n ap vini ankò, se ale n prale. Ale n ale. Ale n prale. Ale n prale. Non, n ale. Mande pa nou tonbe blip la n mouri. Se fanmi k bal teren. La byen an ret dèyè fè gagòt. Bon, men madanm sa li pa jwi sante. Non. Li gon kranp nan pye l toutan li tonbe. Men fredi. Ayayay. Tout se fredi. Li pa jwi sante, ou pa nou chèch. Wi.